pral pale w kijan ou kapab kreye PowerPoint nan mwens ke 5 minit. Se yon AI. Se yon AI ki fè sa pou ou. Pa bliye ke channel sa, nou pale de nouvo teknoloji yo, 5G, AI, machine learning, Python, donk crypto, nou pale tout nouvo teknoloji. Jodi a, m pral eksplike w yon aplikasyon ki pèmèt ke ou kreye PowerPoint rapid, gratis ti cheri. Kounye a la, ann ale byen vit, ann pran yon ide byen senp. Ann di ke m gen yon pwojè, m gen yon biznis ke m ap kreye epi m vle patisipe nan yon konkou pou m vann biznis m pwopoze, pou m moutre moun ki enpòtans biznis la gen pou m kapab jenere lajan oubyen kolekte fon. Kounye a m bezwen sa yo rele yon pitch deck pou mwen prezante pwojè a. Donk, sa m fè, m ale, men m pa gen tan, m prese oubyen m pa vrèman gen ide, epi mwen di, ok, men sa m pral fè, m ale sou yon aplikasyon ki rele Tumi.app. M ap mete lyen an nan deskripsyon, ou ka tou back, ale nan deskripsyon w ap wè li. Kounye a, lè w rive sou aplikasyon sa ki rele Tumi an, men kijan l ap parèt, piske m gentan anrejistre deja, se konsa pa m nan parèt. Men si w parèt, se l ap parèt sou yon paj dakèy, w ap anrejistre, eksetera, epi w ap konekte. Yon fwa ke w konekte kounye a la, w ap gen yon dashboard menm jan avèk pa m nan. Sa w ap fè kounye a la, pa bliye ke lyen an nan deskripsyon. Ale nan deskripsyon, w ap jwenn lyen an, ou ka fè l egzakteman pandan m ap fè sa avè w la. W ale, ann di ke m ap kreye yon nouvo PowerPoint. La, m ka kreye PowerPoint mwen apati de nenpòt ki bagay. M ka kreye yon quote pou Twitter, m ka kreye kontni pou Instagram, whatever social media ke m ap itilize an. But pa bliye ke objektif nou kounye a la, se ke nou gen yon biznis, nou va patisipe nan yon konkou, oubyen nou gen yon devwa ke nou bezwen fè, oubyen ke nan travay nou, nou gen yon PowerPoint pou nou prezante bay boss nou oubyen bay manager nou. Nou pa gen tan oubyen nou pa gen ide. Kounye a sa n fè kounye a la, m ale la, m di ke se yon biznis ke m gen. Mwen gen yon restoran, m ap di ke m ap fè yon pitch deck. Pa bliye ke m ap bezwen kreye yon PowerPoint, pa vre? Ok. Create a presentation about. Fè pitch deck, m ap tape li la. Presentation. Mwen ok. M fè pitch. Pitch deck for a restaurant. Haitian restaurant. Whatever sa ye, kèlkeswa pwojè ke w vle genyen an, oubyen si se yon nouvo aplikasyon ke travay ou an genyen, oubyen yon nouvo sèvis ke ap ofri, eksetera, whatever sa li a. M fè enter, epi m lage l konsa. La, w ap wè la, l ap kreye PowerPoint lan pou mwen. Pa bliye ke m di nan entèval 5 minit. Men li gentan ban m yon tit, li ban m entwodiksyon la kounye a la. Li gentan kreye 3 paj, l ap kreye 4, li gentan kreye 5, 6 paj. 7, n ap avanse toujou, 8. Alright, prezantasyon an gentan kreye. Si m pa vle l, m ka fè try again. Pa egzanp, m rekòmanse ankò. Si m vle, m kapab m ka fè keep. Now, m prale, n ap fè keep. Kounye a la, men prezantasyon m. Li ban mwen tit mwen, li ban mwen entwodiksyon, analiz mache an, e meni, epi e design restoran, kijan atmosfè la ye, eksetera, kijan m fè marketing pwomosyon. Sa se si m kounye a, e pwojeksyon finansyè de antrepriz ke m ap pitch lan. Kounye a la, ann di ke m pa renmen tèks sa yo, m ka pran PowerPoint m ekspòte l, m al kopye tèks. Si m pa vle imaj lan, m ale la, kote ki make plis lan la, mwen ale nan DALL-E, mwen chanje imaj lan, epi, pa egzanp, ann di ke mwen pran Haiti Beach, for example. Si m pa renmen imaj sa, w ap wè sa m pral fè. M tape Haiti Beach, li pral ban m yon pakèt plaj, kote ke m kapab kopye yo, epi mete yo la. Vwala, epi sa m fè, mwen pran plaj sa, mwen mete li la. Jan nou wè a la, tout afè m gentan pare. Pa gen wout pa bwa ladan l, prezantasyon m fèt nan 5 minit. Sa vle di m soti de yon sèl fraz, san m pa menm konn ki ide ke m te genyen epi prezantasyon m pare. Ou ka chanje fraz, ou ka chanje imaj yo, jan m sot montre w lan la. Sa se Gratis ti cheri. Nou konn sa l ye deja, se te m di w anpil AI, peace. Gen yon nouvo mizajou nan koze Tumi an. Se ke kounye a la, pa bliye ke anvan m te di ke pou ou kreye yon PowerPoint, ou oblije genyen yon tèks. Kote ke ou vini la, ou tape prezantasyon an, ou tape whatever tit ke w vle a. Kounye a la, gen yon nouvo update ki fèt, ki pèmèt ke kounye a ou ka pran yon dokiman an antye, ou vini la, kounye a la, w ap wè li still an beta version, sa vle di ke li poko vrèman fin pran matirite. Men, li disponib ou ka itilize l kounye a la. Donk, ou ka pran yon dokiman an antye, ou just fè kopye, ou kole l la baton. Donk, apati de dokiman, sa vle di ke, kontrèman avèk anvan, kote ke m just mete tit lan, pa egzanp, m di ke, ok, yon pitch deck for. Sa vle di ke m pati la sou yon tit. Kounye a la, m ka fè yon lòt fason kounye a la, m ka, paske pwoblèm ki genyen nan sa, se ke tout sa l bay yo se ide ke AI lan bay, ide ke computer an bay. Men ide pa m nan pa ladan l. E se kounye a la mwen te gentan genyen, pa egzanp, tout gran pwen PowerPoint mwen yo. Jis m poko fill in, m poko fini PowerPoint la. Enben kounye a la, avèk vèsyon sa a, m kapab pran tout gran pwen m yo, mwen kopye yo, m lage yo la, epi PowerPoint la li menm li fè mete mizanplas lan mwen, l ajoute imaj, ajoute tèks pou mwen. Donk, men update ki vin genyen an, ki fè ke aplikasyon sa vin pi bèl toujou, pi itil toujou, ou pati de, si m pa gen okenn ide ditou, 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 m ka just mete fraz lan sèlman. Dezyèm opsyon, se ke si m gen ide pa m deja, pa egzanp, m gen gran pwen ke m vle mete nan PowerPoint yo, oubyen m gen bagay enpòtan, enpòtan, enpòtan m vle ki parèt nan PowerPoint lan, mwen kapab just lage yo la, olye ke m pran prezantasyon, m pran dokiman, m pran dokiman, epi m lage yo la baton. Donk vwala, se te mizajou sa ki fèk fèt nan mas 2023 la, m fèk update li pou nou. Donk nou konn sa l ye deja, pataje l o maksimòm. An atandan n kwaze pou yon lòt AI ankò. Peace.